Bonjou, bonswa tout fanatik Hello Boy yo, kòman nou ye? Se yon reyèl plezi pou m antre lakay nou. Donk nan videyo sa la nou pral pale de Bourik de Latalay li menm kay ki vrèman fè anpil pale de li sè dènye tan. Donk misye prèske gen nenpòt 5 mwa la depi l ap fè pale de li san rete. Donk nou gen nèg Dichet yo, nou gen kiyès ki an premye? Alò kiyès ki la nan Dichet la nou gen Katò, nou gen towo sa ki rele 4-7 la, epi nou gen yon lòt jeneral ki rele Asap Fresh. Donk 3 mesye sa yo vrèman gon pwoblèm avèk Bourik de Latalay. Se sa ke m anvi trete nan videyo jodi a. Ki pwoblèm nan nèg yo te kapab gen? Donk, èske se yon pwoblèm featuring? Oubyen ki pwoblèm nèg yo pase? Se yon gwoup ki gen 3 atis ladan, plis menm, epi yon atis ki pa nan gwoup, ki se Bourik de Latalay. M vrèman pa wè enterè pou ta gon bif, pou ta gon disrespect antre nèg sa yo. Ebyen, m ap di tout moun nèt byenvini nan videyo jodi a. Ou menm ki poko abòne, abòne kounye a. Ou menm ki poko like, mezanmi sa trè enpòtan, like videyo yo pou nou. Lè konsa YouTube pi byen pozisyone videyo sa. Menm moun ki pa abòne nou ap jwenn yon rekòmandasyon moute pou yo tonbe dwat sou chanèl Elou Boy la. Dakò? Abòne nou rapid vit. Ebyen fanatik yo, pou m kòmanse pou nou, pou m kapab di nou sa k ap pase nan gwoup sa avèk atis solo sa. Donk, nan jou pase yo, nou te kapab wè kote ke jan n ap gade nan ekran la ke m pral ba nou tande, Katò Dichet li menm, li te fè yon videyo kote li te di konsa, li pa nan drill, li pa nan drill kote l ap joure tout, alò se pa tout moun, donk Bourik de Latalay se li menm ki vin avèk drill an Ayiti. Donk Bourik de Latalay te menm fè konnen ke drill la se yon sòt de bagay gangster ke li ye, etc. So m ap fè n konnen mwen m pa nan drill, fuck drill, bagay, m p ap prese okenn vyolans Ayiti, m pa bezwen bagay di, m ap di, m ap met san, m ap met bagay. So mwen menm mwen di sa mwen, no drill. Koz sa m ka bay, m ka bay bon ti bagay, bon ti mesaj, bon ti bagay ki ka fè moun yo wè klè. Etc, etc. Donk ebyen, towo sa ki rele tèt li Katò Dichet la, misye li menm, li di li pa nan drill, li pa dakò. Donk, kèk jou, nou te arive wè, jan n ap gade nan ekran la, nou te arive wè li menm, ansanm avèk Bourik de Latalay, epi ansanm avèk towo sa ki rele Pi Dous la. Èske se yon fake love ki t ap fèt oubyen èske lanmou an pa t ap pase vre? Men, malgre sa, nou te still konnen Bourik de Latalay li menm, li nan konpetisyon ansanm avèk 4-7 Dichet. Kwè m Dadou, 4-7 li menm, li soti mizik pa l, li frape frè a. Bourik li menm, li soti track pa l, li frape 4-7 jwenn. Donk, 4-7 te di misye, e sèl Bourik ki pa ka ranni. Donk, m pa konn kòman sa te fini. Epi, nou vin gen twazyèm nan ki potko janm rantre nan anyen menm, ebyen, li fè konnen ke li pa nan drill ansanm avèk Bourik de Latalay, li pa nan drill menm. Bourik de Latalay ta sanble fè drill la vin twò kreyòl, men. Èske w renmen vibe Bourik de Latalay? Non. M pa renmen l. M twò rapid, m prefere Jamal Joker. Yo, yeah, Bourik, non m pa renmen Bourik ditou. M pa renmen paske li pa respekte pi gran ki te ka fè l pase nan yon koulwa, fè l rive pi lwen youn. De, li vin a, li fè drill la vin parèt tankou drill kreyòl, bagay. Li pa fè drill kreyòl, bagay. Fò l lage bagay yo tankou ameriken nèg yo. E lè sa bagay la bèl. Men, lè m ap reflechi byen, m wè ke trap la pa t genyen l. Steeve Jay te toujou konn ap fè trap. Men, jan nèg yo vin antre fon nan trap kreyòl la, kote ke lè y ap lage pi fò vès yo, se an kreyòl ke yo lage yo. Rarman, Asap fè yon ti pase an anglè. Men Asap di drill la se konplètman an anglè l ye. Bourik de Latalay li vin fè afè pa l ladan. Ebyen fanatik yo ban m rele yon moun ki vrèman nan sektè trap la oubyen nan tandans lan, misye rele Kritik Promo. Ban m gade pou m wè si m ka jwenn li non pou misye ta ba nou plis detay. Epi san nou pa ajoute anyen ankò, Bourik de Latalay li menm, li t al jwe yon pwogram. Alò li te gen pou l al jwe yon pwogram Tigwav men li pa t janm al jwe. Misye pa t janm prezante okenn eskiz li sou entènèt la ni anvè pwomotè a tou. Donk se lè bagay la ap dejenere kote ke pwomotè a lage resi bank lan te ba li a kote l te depoze kòb la pou Bourik de Latalay lan. Epi li lage manda dèyè Bourik de Latalay, yon manda damne kote yo jwenn li pou yo mare Bourik de Latalay pote vini. Se lè sa li lage yon videyo ki pa menm ase konvenkan menm. Donk, m ap poze tèt mwen kesyon, èske nèg sa yo, yo gen yon staff dèyè yo oubyen èske se yon ekip nèg ki just la wi? Ki patnè k ap jere gig 2 grenn dola? Ban m gade mwen si m jwenn Kritik Promo. L ap sone, l ap sone. Ebyen tout fanatik Elou Boy yo m resi jwenn Kritik li menm ki nan tandans trap la, drill la pou misye kapab di nou kisa l panse de bif sa Bourik de Latalay avèk ti mesye Didi Chet yo. Kritik Promo! Frè pa m, frè pa m, kòman nèg ye? Nèg trankil wi bò kote w. Nèg la ou konnen poze, n ap fè sa n kapab, n ap gade. Ah, e ou l ye. Monchè bro pa m, men pou ki rezon ki fè m rele w la? Paske m tande nan tandans trap la, se ou menm ki ka ban m konsèy ladan. Kisa w panse de bif ti mesye Dichet yo ansanm avèk Bourik? Dirèkteman, èske m ka di w se yon bif oubyen se yon atak nèg yo fè pa rapò avèk Bourik? Si te gen pou bif, m te kapab di te gen yon bif ki te deklare antre Deplòz epi nèg Dichet yo pa rapò avèk defans nèg yo t ap fè pou Kolonèl. Èske w konprann? La, lè m ap gade Bourik, m wè se yon jèn ki ap travay trè lontan epi ki jis ap pwofite de moman pa l, men anpil nèg pran plezi pou yo atake Bourik. Menm lè Bourik nan vès pa l yo, l toujou ap sote sou nèg yo, men de la etan, fason nèg yo atake Bourik viral sou entènèt la, Bourik pa fè l konsa, w ap wè 4 7 soti pwojè pou l ap bif Bourik, w ap wè lòt nèg ap fè l, men Bourik still rete la, li menm l ap travay. Men w ka remake Bourik an swa tou nan yon pwogram Ayiti gen bon gou, se fason l t ap jwe, fason l t ap pale a 4 7, ou wè se te yon nèg ki te jis ajite, emosyon t ap pote l ale but m pa, m wè se yon bif, bif sa te ka bèl pou remoute trap kreyòl la nan moman sa fè kèk tan ki bese, men ki pa ka kenbe lè w ap gade Bourik ap fè drill, drill mizik epi nèg sa yo ap fè trap. Men ban m di w, nèg yo di yo gen pwoblèm avèk drill la menm poukisa? Pase trap la pa gen moun gen pwoblèm avè l, nou menm nou gen pwoblèm a drill la yo menm. Yo di dirèkteman drill la se yon bagay k ap preche vyolans. Èske w konprann? Se yon bagay k ap preche vyolans. Paske drill la, se yon bagay imajinè li ye. Èske w wè sa m di w la? Paske lè w ap tande pwojè Bourik yo, lòt pwojè, w ap wè se jis nèg la imajine, si l te si l ta sa, si l ta sa l fè si, men ki pa an premye lye pa sa. Èske w konprann nan? An premye lye pa sa, men nèg yo pran agiman pou yo di drill la se vyolans l ap preche, se lòt bagay l ap preche, yo menm yo pa kanpe nan drill mizik. Poutan, menm drill mizik la yo di yo pa kanpe ladan an, lè trap la t ap emèje tou, anpil lòt atis te di yo pa t emèje nan trap, èske w konprann? Wi. N ap toujou jwenn sa lè yon mouvman fèk ap vini. Yo vin dakò l, vle ou pa yo vin dakò l. Ya, yo vin dakò l, men pa rapò avèk, ou pa pale de mizik kounye a pou pa pale de Dam mwen sonnen gen yon bèl melodi, ou pa pale de lòt mizik pou pa pale de Tou pou latak, ou pa pale de mizik pou pa pale de Bande je l. M panse nèg k ap fè dril yo, yo ateri sèlman yo bezwen plis prensip, plis envestisman fèt nan pwojè mizik ak videyo yo, men m panse se yon stil mizik, m panse si gen plis moun k ap fè l an Ayiti, ki ka rive enpoze l menm jan trap te rive fè l, menm jan rap fè l, menm jan Trè byen. tandans fè l. E, yon mosyon, yon mosyon. Anpil moun di tou, se Hit nèg yo, yo bezwen. Kisa w ka di nan sa? Lè w pale de nèg, ki nèg w ap pale? Ok, nèg ti chet yo ki bezwen hit ki fè y ap choute sou bourik konsa. Vire tounen. Se fè live, ap denigre bourik lè yon fanatik poze yon kesyon ki gen rapò avèk Bourik de Latalay li menm. Egzakteman. Kòman biznis lan ye an swa? Biznis lan, tout kote w jwenn ou ka pwofite de yon bagay, se pwofite fè l pa di demen. M panse si nèg T-shirt yo te arive akouche yon pwojè nan biznis lan, li te kapab yon EP, oubyen yon albòm oubyen yon mixtape, m panse nèg yo an swa, fason yo ye nan je pèp la, fason yo mouri an, tout sa yo eseye pou yo kapab relimen an, li pa t ap konsa paske nèg yo t ap rive enpoze yo. Paske lè yon moman T-shirt la, T-shirt te konn ap jwe 3, 4 pwogram pa jou. Ou wè sa m vle di w la non? Trè byen, trè byen. Sa, moman pa w la. Yo pa t jere stabilite a. Ya! Moman pa w la, pyès moun pa t rive opine, pyès moun pa t rive pale de li mal. Èske w konprann pyès moun pa t kanpe anfas ou, pyès moun pa t gen atak viral? Èske kounye a, èske e bif ki pa t gen nan moman nèg sa yo pa rapò a youn ap choute sou lòt ki koz tout sa yo ap fèt la? Oubyen nèg yo pa t jis, oubyen nèg yo vin wè bif lan, san bif pa gen mizik. Èske se sa m kapab di? Paske lè w ap M pa wè li konsa, valè atis ki soti track yo, yo pa diss okenn moun ladan yo, yo just fè mizik yo. Ya, lè w ap gade Bourik, Bourik se yon nèg k ap travay a lontan menn, k ap travay yon bon ti tan. Lè w ap gade pwojè Jezi vin, pwojè, yon pwojè l te fè resamman la k te mache ase byen, men k pa t rive bout. Men lè n ap gade Bourik kounye a, Bourik ki te gen avan an, se yon bourik ou wè k aprann de biznis lan, se yon bourik li konnen si l pa travay, li p ap kapab vin li a. M panse se yon bourik ki aprann. Yon nèg ki pran plezi nan bif bourik oubyen ki vle eseye etèn bourik, k ap di mizik se preche l preche vyolans, m panse la ou fè yon atak kont nèg la, ou kont sa l ap fè a, ou pa renmen siksè pou nèg la, e sa m ka di. Ok. E bro, ban m di w, gen yon manda yo lage dèyè Bourik de Latalay. Kòman sa ye? Kòman manda sa ye? Manda sa menm se misye te gen pou l al jwe Tigwav nan yon klèb ki rele Dubaï. Trè byen. E le 8, le 8 lan, e 8 jiyè a. Men, pwomotè ki t ap òganize pwogram nan te gentan pale a Bourik, Bourik te gen pou l vin jwe pou yo pou yon afè de 800 dola ameriken. Men yo te fè yon depozit sou kanè yo. Bourik jwe chè wi. Oh, ou konnen, depi e moman pa w, lari a valide w, ou tou gen yon pri sou ou, ok. Trè byen. Nèg yo te fè yon depozit 500 dola sou kanè Bourik, men dil la se ke lè Bourik vini, anvan l monte stage lan, nèg yo t ap ba l 3, y ap vèse rès la. Epi le jou pwogram nan, Bourik te enjwanyab sou telefòn li, yo eseye rele Bourik, Bourik fèmen telefòn li. Sou tout telefòn, yo rele Bourik, yo pa kapab jwenn Bourik. M panse pwomotè a te soti yon, te gen yon medya ki rele Jounal, Jounal Kreyòl ki te soti yon nòt pou l te pale de sa. 3 jou pa pase. M panse Bourik 3 jou pa pase, nèg yo lage yon manda dèyè Bourik. M panse Bourik pral reyaji apati de manda ki lage dèyè l la yon semèn aprè. M panse si Bourik te gon. Men m wè li reyaji twò ta paske 8 jiyè bro, e 8 jiyè l t ap fèt. Jodi a la nou nan nenpòt 15. Se, e pa, ban mwen, lòt jou la, misye soti l. Ya, yè misye lage bagay la. Trè byen, ok, yè, ok. Yè te 14, donk sa gentan fè nenpòt 5, 6 jou, 6 jou. M panse, si Boul te gen yon ekip serye ki t ap travay avè l, m panse, lè w ap gade nan videyo a, pa gen yon bagay ki konvenk ou, ki ka mennen avèk rezilta. M di sa talè a la, m di sa. Ki, ya, ki ka di w, yo, Boul pa ta jwe a, li gon, te gon pwoblèm ki te lye ak sa, menm lè te gon pwoblèm ki te lye ak sa, paske dil se dil, menm lè w jwe 10,000 dola, depi w gentan negosye a nèg la, ou kanpe a 1 dola, menm lè w t ap travèse lanmè pou al jwe, ou oblije al jwe paske tout negosyasyon gentan fèt. Se sa. Èske w wè sa m di w la? Ya, lè w ap gade. Dayè, si ap gen, monchè men sa ke m konprann. Wè nan koze fè pwogram frè m. Otomatikman ou bay yon atis, atis lan pa vini, ou tou pèdi respè non. Konplètman nan zòn nan. E pa sa sèlman, ban m fin agimante sou afè Bourik la. M wè Bourik pran twòp tan. Pa rapò a kisa? Videyo lage a, li pa gen agiman ase pou ka konvenk pou montre a ki rezon fò pa veye. Trè byen. 2, pito w te bay nèg la t ap rele w, ou te jis di nèg la, a, men sa k te koz mwen pa ka la. Èske w konprann? Si bourik nan demen, bourik ekri pwomotè a, epi l sòti yon nòt de près, eskize l avèk piblik ki t ap tann li an, epi l eskize l a pwomotè a, m panse l t ap pi bèl, li t ap pi pwofesyonèl antanke yon atis ki gen yon staff k ap travay avè l. M pa sonje ki deba nou t ap fè, m te di, fòk bourik la mete baz la de kote pou l monte yon ekip ki ka pran karyè l an chaj. Èske w konprann? Si bourik te gen yon ekip ki t ap pran karyè l an chaj, jou a t ap fin pase nan demen bourik lage nòt la. Li t ap eskize l pa rapò avèk Nan jou a menm. Li te ka fè l nan jou a menm. Paske ou gentan konnen ou p ap la. Paske kisa k vin genyen kounye a? On pakèt atis pa konprann mi e pa konprann pwomotè yo. Lè m di w on pakèt atis pa konprann pwomotè a, pwomotè a peye w se vre, but ou pa la pou fè pwomosyon flayè pou nèg la. Ou sèlman konnen pou vin jwe. Èske w konprann? Trè byen, trè byen. Men lè w mande pwomotè a on kòb li ba ou l, m panse li konprann ou. Ou menm tou an swa, ou ka ede pwomotè a fè moun. Se a menm kòb ou ede l fè moun nan kòb li ba ou a pral antre l. Nèg yo gen yon mòd yo di yo pa pwomotè, yo pa pwomotè aktivite, yo pa sesi, sèlman sa yo gen pou yo jwe, se vini jwe. Èske w konprann? Yo pa poste flyer, yo pa sesi, yo sèlman konnen pou yo vin jwe. Menm yon ti videyo yo pa fè pou yo di m ap tèl kote, m ap tèl kote, pou yo te ka mobilize piblik lan. Lè w kanpe konsa a pwomotè a, ou menm an swa ki te gen pou w vin jwe a, nèg la vèse kòb li pa vin jwe. Nèg la ka fè tout bagay pou ou. W ap wè bourik reyaji, se apre manda a. Tout otan pa t gen yon manda, pa t gen yon pouswit jidisyè ki te fèt, bourik pa t ap janm reyaji baz. Èske w konprann? Lè konsa l pa bon pou ou, si ou menm antanke jèn atis w ap grandi nan yon biznis konsa epi se konsa ke w ap fè bagay yo, li p ap bon pou ou. Ya, ou ka remake tou menm chalè bourik te gen oparavan, bourik pa gen. An pasan, m ap fè nèg yo konnen, se mwen, Jiji, avèk Bourik, nou fè yon pwojè ansanm. Nou te kapab ekri yon mixtape oubyen yon album. Fè yon duo ansanm. Ya, drill mizik lan ap renmen sa. M panse nèg yo tou fòk yo gen, yo pral gen plis egzijans tou nan videyo yo paske lè w ap gad drill mizik la ou wè se yon stil ki ou wè plis koulè ladan, ou wè dans mizik lan, se yon stil inovasyon li ye, fòk nèg yo inove nan abiman, nan koulè, nan machin, nan koze videyo. M panse se jan nèg yo ap fè a, imaj y ap vann alechèl entènasyonal la p ap bon. Mwen aktyèlman la Sendomeng. M pa konn ki pwojè ke l genyen. M wè li nan yon Lamborghini. Ya, misye gen plizyè pwojè l ap frape la. Misye gen yon pwojè l gen pou l ap frape avèk Gracia Delva, epi l gen yon pwojè tou l ap frape avèk Mechans-T. M panse jan de feat sa yo ap bon pou li. Paske sèl sa m ka bay misye, piga l kite menm sa k te rive T-Shit la rive misye. Pa rapò a kisa? Pa kite se moun k ap vin itilize w. Pa kite se moun k ap vin kisa? Redi l. Itilize w, w ap wè nan moman T-Shit la plizyè lòt atis vini, vini, yo fè pwojè a T-Shit, pandansetan T-Shit an swa pa t janm itilize 2 moun sa yo. Trè byen. Èske w wè sa m di w lan? Nèg moun sa yo, yo jis pran nèg sa yo pou opòtinis, yo vin pran sa yo ka bay la pou yo met limyè sou tèt yo. Moman an tou se te moman T-Shit li ye. Moman T-Shit li te ye. Ya, e sa k ap rive bourik la. Paske bourik dwe fè feat li yo, videyo gen plis egzistans nan videyo, fè pi bèl pwojè, gen yon moun k ap pwomot mizik ou alechèl entènasyonal. M panse w ap wè rezilta nan 2, 3 zan ankò, sa pral depan. Depi l ranni yon kote l fè moun. E sa m renmen avè l. Monchè brother se te yon reyèl plezi bro pou nou te genyen w. Ya, tout plezi a se pou mwen pou m te la sou platfòm Hello Boy la, m panse Nèg yo gen egzijans devan yo pou yo travay, pou yo fè bèl mouvman. Misye moman an moman bourik li ye, kite l gagné, kite l fè koze. Se konsa laprès mwen. Ebyen ok, mèsi bokou bro. Yes man. Ebyen tout fanatik Hello Boy yo jan nou sot ap tande a la, se konsa Kritik Promo li menm yon moun ki viv nan mond trap la, nan mond drill la ki konnen ki enkonvenyan ki genyen nan drill, ki enkonvenyan ki genyen nan trap e Ki bon bagay trap gen bò kote l, ki bon bagay drill gen bò kote l. Donk, bye bye tout moun, randevou kase pou yon lòt news. Pa bliye abone avèk chanèl la epi kòmante, di mwen kisa nou panse de Bourik de Latalay li menm. Bye bye tout moun, randevou.